M pa esplike bagay sa sou, m pa pale de bagay sa sou rezo sosyo. Sa m di, with all due respect, ki laj madanm ou? Paske m bezwen di w sa m ap di w la. Menm laj avè m. 30 an? Ok. Ou wè 30 000 dola sa w genyen an? Ale sou konpitè a lè w fèmen live la, Google. Nursing school. Voye madanm ou la al aprann etidye a. Kiyès ki di w li pa CNA? Kiyès ki di w li pa gen, li pa CNA? Ok, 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 bon, ok, ankò plis, nou prale? Nou prale ti samdi? Ok. Ou wè si l CNA? Peye private school pou li, chak 3 mwa pou l chanje yon klas. On ti moman li doktè. Pè Jojo, w ap pale ou tankou moun ki bliye si Trump prezidan. Ti Samdi, Trump pa menm wè w menm. Madan Trump se Chili l soti tou. Ou pa fè nouvèl? Se pwoblèm sa mwen gen la. That's why mwen di w, that's why mwen di w. Nan moman la, Ti Samdi, nan moman la, ou pi byen ke Donald Trump wi. Ou konn sa? Sa k pase? Ou wè sa map di w, sa map di w fè nouvèl. Se nan kòd lap monte depi lèl fin bay prezidan. Bon gon bagay yap veye la pou yo mare l. Li ka prezidan la li pa gon pouvwa non, konn poukisa? Paske la se Lèzetazini Damerik. Kouman fè Elon Musk te gentan gen rezilta eleksyon anvan tout moun? E Elon Musk son afriken li ye. Mesye Tesla a. Ti Samdi, se sa map di w fout on fout on Netflix lakay ou pou ka pran live TV, pou ka tande sa kap pase nan peyi a. Ou pi alèz ke Trump la. Ou dòmi pi byen ke Trump. Ou konn pou ki rezon? La pa gen anyen ki fèt san envestigasyon. Yes. E sa m ta pral di moun yo wi. E banm Pè Jojo banm yon ti pati nan sa. M wè gon seri de moun nou okipe salopri kap ba nou presyon o wi yo pral report nou, o wi yo pral sesi, sela ba. This is America. So lè yon moun di yon bagay sou ou, ou anba envestigasyon pou wè si yo sa yo di w la se vre. Se sa m di. M pèdi djòb mwen, m still sou envestigasyon. M pèdi djòb truck la, m still sou envestigasyon. Alèz pou yo konnen de ki prevyen, de ki anlè. But, yo kòmanse ekri m la pou yo ban m jistis mwen paske yo wè majorite medam ki te fè report la, ki siyen report la, e konyen m te konn konyen yo, se ex mwen yo ye. Depi blan wè gen bagay fanm a nonm ladann, il n'en discute pas. Jalouzi k ap fèt. Ok, samdi vini m vini m vini m ba w, vini m ba w fason pou milyonè a. Ou vle pran fason pou milyonè a? E li m ap tande. Ok. Aristide konn ap di l men nou pa janm prete atansyon avè l. E sa k fè Aristide ap mouri la, l ap mouri a milyon sou akawont li. Epi nou menm n ap bay. Ou pa ka malere pou w ap nan sere kòb ou bezwen gran nèg. Ok. Ti Samdi, konbyen moun ki lakay ou? Jojo, m pa reponn kesyon sa yo. Kesyon sa m pa reponn, m pa reponn kesyon sa yo. Èske w gon ti kouzen avè w? Non, m pa gen moun sa lakay mwen. Men èske w pa gen abilite pou rantre yon ti kouzen? Vin ki bò? Nan koko manman m. Ok, Samdi. Ban m pale avè w, ban m pale avè w. Paske rezon k fè w ou menm ou manke entelijan e paske w pa fimen. Paske dwòg stimile brain. Ann ale, se sa m di, si w gen yon kouzen w, ou gen nimewo paspò l, ou Malden, ale downtown nan 171 Milk Street. Monte anlè nan building nan, di se Pè Jojo k voye m la. Bay foto paspò ti kouzen w nan, di ou ta renmen antre la. Pandan w pa gen papye a wi. Avoka ap di w sa ap koute w 10 000 dola. W ap bay 10 000 dola, w ap antre ti kouzen w nan. Ou wè lè w antre ti kouzen w nan, mete l lekòl. Timoun pa ilegal bò isit, te konn sa? Se sa fè timoun yo al lekòl. Lè w antre ti kouzen w nan, kenbe l strik menm jan w kenbe ti pitit pa w yo, pa vre? Nan 5, 10 an ankò, se timoun sa yo k pral ba w kòb. Se sou tèt timoun sa yo pral fè kòb. Paske lè w fin taxe a 3 timoun, ou manje a graten. But! Si biznis w ap fè a li fè kòb, se ou k ap oblije peye IRS. Non, men, mwen, e sa m ta pral di w, tankou ane k ap vin la m pral fil tax la, e pa IRS k ap voye kòb ban mwen. E mwen k pral voye kòb ale. Depi w nan voye kòb ale, ou sou la bòn vwa. Mwen menm mwen dwe 200 000 dola. Non, mwen menm, e zafè sa, palave a te di konsa wi, ti samdi. M nan chèl, m nan welfare epi m pral voye kòb tounen ba IRS, kot bagay la konn fèt? Se, listen sa m di. Nenpòt kesyon w gen ou ka rele m, feel free pou rele m li pou poze li, ki pèsonèl. Ban m di w yon bagay. Pè Jojo, m gen yon kesyon m te anvi poze w lontan, èske w konnen kounya m resi vin nan tèt mwen la pou m poze l? Sa, ale, pale non. Ki rezon 80 pousan fanm k ap viv Etazini, pou m pa di tout 80 pousan ladan yo, chak timoun yo genyen pou yon papa diferan, si w wè gen 2 gen pou menm papa konnen yo marasa. Ki rezon ki fè sa? Paske yo pèdi kon, lè w vin la, ou pral konsa tou, ti Samdi. Esplike rezon an. Se pa yo ki ta vle konsa, men se lavi, se letan ki rann ke yo konsa. Premye nèg ki te vini an te di ke l ap ret avè yo pou lavi, san nèg la pa t evalye atitid yo. Paske fanm lè w wè l sou entènèt la, ou pa wè atitid li, pa vre? Menm jan nou menm gason, lè yo wè nou, lè yo wè nou sou entènèt la, yo pa wè, yo pa konn atitid nou. Ok. Gen anpil moun, avèk le tan, peyi a pwodui de moun ki gen des habitudes, ki gen atitid ki unpredictable. Sa vle di, ban m eksplike w mo sa, paske w pa konnen l, Samdi. Sa ki unpredictable la, se kisa l ye? Ti Samdi gen dwa sanble yon bon moun lè l fè foto. Paske la se kote gen plis moun fou pwòp. Ou te konn sa? M te konnen sa. Ok. Ou mèt wè fanm nan bèl senti bouda 40, bèl pye tete, bèl tèt bouda, tèt yo pa dwat. Ok. Yo gen attitude ki unpredictable. Ou panse Flo, ou panse Florence se yon bon moun, Blondine se yon bon moun? Non, yo pa bon moun. Because they got attitude. Lè fanm nan al fè kò l, li vin gon konfidans ki tèlman ekstrèm, li santi se, men sa fanm nan panse nan tèt li lè l al fè kò l. Ou pa Majo Mix menm lè l biloze w la, li monte stage la a kilòt. Ok. Paske lè w al fè kò w, ou vin 100% konfidan, ou vin pa respekte moun vrèman. Ou vin santi w plis moun ke moun. Ok. Pandansetan, bon, ok, ok, bon, pandansetan, se kaka k ap fèt. Se menm jan ti samdi w al nan yon makèt oubyen w al nan yon mòl w achte yon chemiz pou 1700 dola. Si w pòv, kou w mete chemiz 1700 dola, kisa k ap monte nan tèt ou? Kòman se li yo pral dispoze? Se li yo pral dispoze yon nèg ki pwòp. Ban m plimen isi a. Mezanmi, pwoblèm, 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 pwoblèm p ap fini. An lè mo, sa vle di, rezon ki fè sa, se sa fè medam sa yo, se moun fou yo ki fè nèg pa vle ret avè yo? Of course yes. Because them attitude, wè wap bwè dlo, tèt ou pap janm dwat samdi. Attitude yo unpredictable. Pè Jojo, Pè Jojo, Pè Jojo, ou pa ka ap fòse m nan bay alkòl sesi sela ba mezanmi. Map ede w, map ede w ti samdi. Paske wè si w kanpe jan w kanpe a la wap fou. Paske ou se nèg ki gen rèv. Ou pa menm ka dòmi menm. Poukisa ou pa ka dòmi? Paske wap panse a pèp ou a ki t anba. Pandan pèp la pap panse avè w, yap panse a 100 dola ameriken. Pèp la bliye w wi samdi. Sa vle di, tande, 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 sa vle di, moun ki Ayiti yo, yap panse a kòb nan pòch ou, Yes. ou menm menm wap panse a pwoblèm yo. Yeah. Ou wè chak lè w di w gen 30 mil dola, manman w al kay ougan l limen lanp lan mouda w. Ou wè l gen 30 mil dola, menm 1000 dola l pa ka voye ba w, 50 dola lap voye. Se sa k fè w pa di yon seri de bagay. Non, e pi gwo erè m fè, m pa konn kòman m ka korije erè sa non, e kòm sa m. Just pa pale de li ankò. Oubyen di moun, di manman w leta pran l nan men w. Oubyen w mete l yon kote w pa wè l. Tande ti samdi. Mwen m ap fini, papa Bondye. Tande, tande ti samdi. Ou fè m pèdi fil panse m. Se m te sou yon longè dond, ou mete m sou yon lòt longè dond. Ki bò m te ye? Wi, ti kouzen w lan. Ale downtown. Ou te gentan fini la, ou te gentan menm di, ou te nan pati menm taks, ou pral fè kòb a taks. Ok. Lè sa wap fil pou a 3 timoun yap baw monnen. Non, se mwen t voye kòb tounen ba IRS. Ou gen 3, ou gen 2 timoun ou pa ka voye kòb tounen ba IRS monchè. Se mwen t voye tout kòb tounen baz. Sa m di wap bay manti. Si w voye 3 dola ou voye tounen. Ou pa gen anpil kòb ou voye tounen. Ou fenk vini, ki dèt ou dwe konsa ti sa m di. Ou gen 2 timoun leta konnen yo nan men ni manman yo ni papa yo. Se mwen menm ki ka voye kòb tounen paske Tracy pa nan menm. On lè gwo foli k monte m ti samdi. Tracy Brooklyn, Tracy gentan gen nenpòt 5 an Brooklyn epi m di manman an, m pete on lobo a manman paske m vin wè manman gen 2 pitit. M di manman an, m gentan konn skò 3 pitit la konbyen l ap ye. M di manman an, mwen menm ane sa fò m sou son zo, m ap pran pòz vòlè m. Manman an di, men ak de nesans lan, men sosyal la, padon, fil pou li pou ka pran 1000 dola w ap pran. Ban m rès la. Se sa m di, m al fè la, IRS tèlman imilye m. Yo te manke arete m wi. Ou konn poukisa? A pwòp pitit mwen. Pitit mwen vin la vin fè bwet san manje pou m. Pou... E sa wè lè l ap pale mwen ri nou. Le poukwa. Sa m di, lè m bay moun nan fil mwen, m peye kòb pou moun nan fil pou mwen. Pou Tracy pou mwen si pa mwen, m panse m pral jwenn yon 2000 dola. IRS di m dans un premier temps, w se yon granmoun sanwont. Dezyèmman, si w refè l ankò n ap arete w. M di IRS, what did I do? Li di timoun nan ap viv Brooklyn, ou menm ou Boston. Ou vin fil pou li, pa vre? E manman an, se yon kaka l ye? Mezanmi, moun yo, moun yo nou pa bezwen tann bif jodi a, pap gen, pa gen anyen k ap gate, tout bagay ap rete nan. Pa gen anyen k ap, pa gen anyen k ap gate, tout bagay ap rete nan plas yo, mezanmi, pa fè sa. Sa m di, ou wè blan, blan gen kontwòl every single person ki sou tè a la. Se sa k fè li ba w 9 nimewo ki son sosyal e pou l kontwole w. E sosyal la gon bagay m pap di w, si m al di w li w ap pè. Tout kat isi se kat dijital yo ye. Pa gen kat ki mono. Ou vle m eksplike tèt mwen plis? Of course, eksplike l non. Tout kat isit gon pis ladan l. On ti Yes. fè. Ou wè ti fè sa a gen ase de enfòmasyon nesesè. Li pran enfòmasyon, li bay enfòmasyon. Al, ale. Kat bank ou an ka mete w nan gwo zen ti samdi. Alèz. E ap fè, gen de bagay, lè yo di, Kiyès sa? Kiyès? Samdi, e lakay mwen bri sa fèt oubyen lakay paw la? Lakay ou. M pa gen timoun ti samdi. Si m on timoun la m ap fout l on sèl kout sandal. Men m pa ka ap fè w la pou ap vin ouvè dan w la. Kiyès ki la? Ti ameriken. Ti samdi m pa gen timoun lakay mwen menm. Nèg, e pa timoun ou, nèg mwen an ki bezwen m pou m.